Bonjou yon fwa ankò. Bon, bonjou Ayiti. Bonjou peyi m, bonjou drapo m. Donk, nan okazyon premye janvye, nou konnen sa sa reprezante pou nou. E si nou vivan, di Bondye mèsi, ok? Paske, nòmalman, gen moun ki pa jwenn chans sa. Ok? Si n ankò vivan, e pou n di Bondye mèsi. Donk, sa m rive lakay yon frè m la. Donk, fò m ta salye yo. Bagay tèt chaje. Sa gen la, sa gen la, kòman nou ye? E, m pote yon soup pou matant la, ban m al pote l ale avan. Ki ti patnè? Ya. Enben ok, m ap vini. Ya baz. Ya, e jan nou konn tande a, se konsa l ye. Mwen pase lakay frè m nan la. Talè la, nou pral soti la, nou pral pran ti byè. Ou konnen, ane a nouvo, ou konprann, n ap fè pridans. N ap fè pridans, ou konprann sa m vle di w lan, depi m ap kondwi, m p ap bwè. Se malgre m ka bwè yon grenn byè, men m p ap enjoy mwen twòp. Ya, zanmi m yo, nou konn premye janvye sa l ye pou nou. Kote chenn esklavaj te kase e nou pa t gen aksè pou n ta bwè souk. E men, gras avèk ewo nou yo, men kesyon n ap poze tèt nou, èske n ap jwenn yon ewo e tankou Desalin, tankou Petyon, tankou Tousen Louvèti, tankou Kristòf? Donk, li nètman difisil, men sa pa vle di ke pou n pa fè konfyans. M panse ke Bondye beni Ayiti, ke chak Ayisyen nan nouvèl ane sa a, ke yo pa sèvi l pou yo fè afè pa yo, men ke ane sa se yon ane de jwa, yon ane de siksè pou Ayiti. Paske m ta renmen tounen lakay, men malerezman, pou jan sitiyasyon peyi nou ye, nou oblije se nan lòt peyi, nou oblije, ou konprann? Non, nou konn bagay yo deja. E m renmen nou anpil moun Facebook mwen yo, YouTube, m renmen nou, ke Bondye dirije nou, ke Bondye dirije Ayiti, ke Bondye bay Ayiti yon chans. Donk m rive lakay matant mwen la. Donk n a repale ankò. Sa gen nan kay la, sa gen la, m antre, m antre. Ya, mezanmi, se te yon plezi, je t'aime, mwa. Konprann? M konnen nou pral kòmante. Se zanmi nou.